Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè e ki kote w ap gade videyo sa. Se toujou zanmi w Rony Le Carillet ki toujou pran plezi l pou li pataje jan de kontni sa yo ansanm avè w. Jodi a, nou kontan anpil, anpil pou nou fè w viv youn nan travay ke nou menm nou reyalize. Alò n panse sa fè nou anpil, anpil plezi. Ann swiv ansanm avè m videyo sa, se yon travay ke nou menm nou te genyen nan men nou, nou t ap reyalize. Ok, ann viv ansanm avè m videyo sa. Jan w ap swiv la, sa s on seramik ke nou poze. Seramik lan fin poze e mwen menm mwen santi travay la nan sans mwen paske mwen satisfè avèk travay la. Ok, la nou nan yon espas kote nou t ap poze yon kolalin. Ok, nou ka remake nou gen de bòs ansanm avè nou. Sa se de bòs ke mwen fè anpil, anpil konfyans. Sa se de afè pa m ke mwen renmen anpil, anpil. Mesye, nou konnen respè ke mwen gen pou nou. Ok, mesye sa yo ap ede nou reyalize travay sa. Jan n ap swiv la, guys, nou toujou mete nou disponib pou nou aprann anpil, anpil jèn. Depi ou sou sa, nou menm n ap aprann nou. Youn nan fason ke ou menm ou kapab ede m, se lè videyo sa yo rive jwenn ou, ou pataje l ansanm avèk de twa lòt zanmi w. Lè ou pataje l, ou ede m nan yon fason, men konsa ou ede zanmi sa ou pataje li ansanm avè l la. Si w ap swiv byen la guys, se pa djòlè. Sa se yon seramik ki poze. E pa yon seramik ki depoze non, sa se yon seramik ki poze. Nou menm lè se seramik n ap poze, nou poze seramik. Nou sipoze fè kè kliyan kontan anpil, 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 paske nou menm nou kwè nan ponyèt nou, nou kwè nan sa n ap fè a, e nou ap bay bon sèvis. Se pa san rezon yon travay nou fin fè yon kote, kliyan sa pa ka pa refere nou yon lòt kliyan, paske se sa ki pwen fò nou. Jan ke mwen toujou di l, pwen fò pa m, se mwen fin fè yon travay, epi mwen satisfè de travay la. Se sa m bezwen an premye, se pou m satisfè de travay la, pou m renmen travay la. Ok, se lè m fin renmen travay la, m ap renmen kòb kliyan. Ok, mezanmi, jan n ap gade la, yon moun, kòmsi m ta di w, kapab pran desizyon l, yon sèl Ayisyen kapab pran desizyon l pou l ta di l ap fè ti bagay sa yo yon kote ann Ayiti pou ede jèn ki nan soufrans nan Sendomeng. Paske si jèn nan konnen l ap jwenn yon ti konpayi konsa la k ap konstwi de twa kay, chak jou l ap leve pou l al travay, mwen garanti w sa, jèn yo pral travay. Wi, y ap fè sa, paske mwen dekouvri ke Ayisyen renmen travay. Mwen dekouvri Ayisyen parèy mwen, se pa parazit yo ye. Ok, Ayisyen yo pa parazit, yo renmen travay. Ou te mèt gen lajan, nenpòt jan w genyen, ki se paran yon jèn, plezi jèn sa se travay pou l fè pa l. Li pa vrèman fokis de sa yon moun genyen, men l plis kwè nan efò lè l fè l pou kont li. Ok guys, jan w ap gade la, tout sa se seramik nou genyen nou pral poze. Ok, sa se toujou menm kolalin nan ki poze la. Se kolalin nou poze nan tout espas sa yo. Mwen menm, pou m klè avè w, mwen te vrèman, vrèman, vrèman renmen travay la. Travay la, m santi li nan sans mwen. Ok, depi w wè m fè yon travay, m pa satisfè de li menm, gade, m santi m wont kliyan sa. E sa poko rive m tou non. Sa poko rive m pou m fè yon travay, pou m santi travay la ap domine m. Sa poko rive m. Paske m se youn nan nèg, mwen kwè nan travay mwen. Depi w tande se mwen menm ki derape yon travay, sa pa gen manti ladan l. Ti John, afè pa m, sa se youn nan bòs k ap frape bò kote pa nou, ke nou apresye anpil. Dayè yo konn sa tou, yo konnen Rony Le Carillet renmen yo. E san yo menm pa t ap genyen Rony Le Carillet. Ok, san yo menm pa genyen Rony Le Carillet. Mwen santi m kontan lè mwen wè mesye sa yo nan lari pou nou ap pale ansanm. Ti John afè pam, ou konnen ou se afè pam, w ap toujou rete afè pam. Ok, mwen renmen w anpil frè pam. Guys, kisa nou bezwen nan peyi pa nou an? Nou bezwen zòn pwovens yo sitou. Si dyaspora yo ta deside yo di nan ti katye kote yo sòti a, y ap fè jan de travay sa yo ladan l, mwen garanti w sa, w ap wè Ayiti pral vin genyen yon lòt vizaj. Ya, paske youn nan avantaj dyaspora yo ap genyen, m rete kwè tout dyaspora gen tè. Yo p ap vrèman bay, yo gen tè. Ok, w ap sezi wè ki valè bagay k ap vin genyen nan peyi sa. Nou pa bezwen tann se prezidan ki pou fè pou nou. Nou menm nou kapab kòmanse. Ok, paske nèg ou wè ki antre nan politik, nèg sa yo, se manfouben yo ye, se tèt yo yo wè. Se isit Sendomeng nan la yo vin fè bèl, se isit la la yo vin konstwi, se la y ap fè, y ap envesti kòb yo. Men nou menm ki ap redi nan dyaspora, nou ka fè ti katye kote nou sòti a bèl konsa. Konprann? Nou kapab fè l. Nou vini, nou kanpe yon kantite kay konsa, mwen garanti nou, ok, n ap avanse. Eli, afè pa m. Tout sa se bon grenn jwè ke mwen genyen, ki bon zanmi m, nèg sa yo se afè pa m yo ye. Ok? Jan m di nou an, guys, li enpòtan. Dyaspora fon fason panse avèk kominote pa nou an, kote nou sòti a, panse avè l. Depi nou panse avè l, n ap wè pi devan, nou p ap nan redi pase mizè nan peyi blan ankò. Lè w parèt nan kominote pa w la an Ayiti, kèlkeswa zòn ou sòti a, ou fè yon travay konsa, menm lè w pa fè yon kantite, ou fè 5, ou fè 6 kay, mwen garanti w sa, ou p ap pèdi kòb ou a, e menm lè w ta vin arive mouri demen, pitit ou ap kapab benefisye. Lè nou tout ap panse nou di, Ayiti p ap chanje, Ayiti p ap chanje, men se nou menm ki pou kòmanse. Olye nou vini nan Sendomeng nan la, envesti pil kòb bay sa yo, men si nou ale nan zòn kote nou soti pwovens lan, mwen garanti nou sa, gen yon chanjman ki kapab vini. Wi, mwen kwè nan chanjman Ayiti a. E m se youn nan moun ki toujou mete nan lespri m, mwen gen anpil bagay ke m kapab fè an Ayiti. Sa toujou nan lespri m, se youn nan bagay ke m toujou di, pa gen moun, m pa kwè gen moun ki ka retire sa nan lespri m. Pa rapò avèk sa ke mwen menm mwen panse m ap fè an Ayiti. E m ap fè l, depi wè m di w m ap fè l, m ap fè l. Paske pwovèb la di depi tèt pa koupe, nou espere mèt chapo. Mwen menm mwen pa nan peyi blan pou pakèt tan. Mwen ladan l pou yon ti tan. E jou m ap retounen nan peyi m nan, n ap wè kanmenm kisa mwen vle fè. Lè sa a, ou menm ki nan depatman pa m nan, ou gen tout dwa w kote w ye nan peyi dyaspora pou w envesti kòb ou. Epi apre sa, vin pran bon jan van, bon jan solèy, vin viv nan peyi w. Ok, paske mwen menm lè mwen kite isit la m ale, se kontinye m pral kontinye menm travay ke m te kòmanse fè a, kontinye fòme jèn yo, aprann yo pwofesyon pou yo menm, pou yo kapab rete nan peyi a, paske se yo menm ki fòs peyi a. Se yo menm ki fòs peyi a. Paske peyi a pa ka rete konsa. Li p ap kapab rete konsa. E jan ke n ap gade la, sa se yon seri de ti pisin ki pa twò gwo, bakèt ti bagay tou piti kanmenm. Moun yo p ap chalè, y ap kapab goumen avèk chalè a. Ok, y ap kapab goumen ansanm avèk chalè a. Se yon seri de ti pisin moun yo fè nan menm espas sa pou yo kapab jere. La genyen 8 kay. 8 kay sa ki genyen la guys, w ap jwenn kay sa yo gentan vann. Ok. W ap jwenn kay sa yo gentan vann. Ok, nou te gen 8 kay la, nou t ap mete seramik ladan. Kay sa yo w ap jwenn yo gentan vann guys. Paske kijan bagay la ye? Se menm Ayisyen parèy nou yo, kote nou ye la, toutan n ap wè yo, yo vin la, yo envesti, yo achte kay. Ok, politisyen yo tou, se la yo vin boule kòb yo. Ou kapab wè yon sèl politisyen antre la, li achte 2 ou 3 kay, ok, la l pral kontinye fè biznis, li pral kontinye vann kay. Men, nan peyi pa nou an, nou kapab fè l tou. Nou kapab fè l. E m konnen nou kapab fè l. Ann eseye panse bagay yo yon lòt fason. demen si Dye vle pou kapab gen yon amelyorasyon nan peyi pa nou. Si gen travay an Ayiti, mwen garanti w sa peyi a pap gen tout bandi sa yo. Ok, li pap genyen l. Peyi a pap gen tout bandi sa yo si gen travay an Ayiti. Ok, sa se youn nan bagay ke m kwè ladan l. Ann gade pou n wè kisa nou kapab fè pou peyi sa. Nixon afè pa m, tout se jwè pa m, afè pa m yo ye k ap travay ansanm avè m la. Mesye m renmen nou anpil mesye. Guys, toujou, toujou, toujou panse ansanm avèk peyi a nou guys. Toujou panse ansanm avèk Ayiti. Ann gade pou n wè kisa nou kapab fè. M pa kont lè nou deplase n al nan peyi, lòt peyi non. Nou pwal ogmante kapasite nou pou nou retounen vin bay peyi sa kapasite sa nou te al pran plis la. Li vrèman, vrèman enpòtan. Ann gade pou n wè kisa nou kapab fè pou nou sove peyi sa. Paske jèn ki nan lòt peyi yo y ap soufri anpil. E si jèn sa yo ap soufri nan jèn yo la, anben, m garanti w sa, pi devan bagay yo ka pi grav. Ke Bondye beni nou. Ann fè chwa nou, yon metye pou demen pi bèl. Nou ka reyisi, nou ka fè li, avèk Dark Plus nou gen espwa. Si tu veux que j'adapte la chanson avec une mélodie ou un style particulier, dis-moi, dis-moi. Se lavi nou, se lavi nou, se lavi nou, se lavi nou. Jèn Ayisyen, ann fè chwa nou, yon metye pou demen pi bèl, nou ka reyisi, nou ka fè li, avèk Dark Plus, nou gen espwa.